Sa m ta fè la? Oh, m ta rele Gaël wi. Ay, m gen lontan m pa tande l e jodi a m anvi wè l wi. Sa m ta fè? Ban m fè sa non, ban m rele l. Oh Gayou cheri, kòman w ye? Ah, e pa fòt mwen cheri, menm si w wè m pa t rele w etan. Kòman w ye menm? Ou anfòm? Ah byen ok. Jodi a mwen m anvi wè w wi, kòman n ap fè wè? Ah ok. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Ebyen mwen deja nan lari la. Ebyen ok. Ou wè kote n t konn rankontre a? Ebyen ok, tann mwen la. M ap vini nan yon ti moman. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Alo? M anfòm. Apa m pa janm tande w? Ebyen m chita bò lakay mwen la wi. Ebyen m ap tann ou. Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò. Dat m ap tann tou di l la, epi l mete m kanpe la m poko janm ka wè l. Sa Malimena m ap chache a, pou m pral met nan lari. Vèmin a ke. Madam, m pa konprann. Bon m rive, ou pa ta ka konprann ti vèmin a ke. Ou wè nèg sa. M wè w pran. Hey! Konnen w pa konn, konnen w pa konn ki bwa m chofe pitit mwen. Sa tou di l ye pou ou? Tou di l se nèg mwen. Ebyen w konn sa k pase? Tou di l se mari m li ye cheri. Tou di l se mari m. Mari w! Ah, ou pa t konnen. Kòman mari w? Ou pa konprann sa w di a non. Ou konprann sa w di a? Ou ka fè m konprann? Bon m di w ti bagay antouka. Ou wè grenn lage sa li te ba ou a wap ret a grenn lage w mwen map pran nèg mwen paske kote w ye la m ka fonse nan lestomak ou la pitit. Evre cheri konnen m pa konnen w ebyen cheri ou resi jwenn. M resi jwenn hehey woy sou ti tèt nèg mwen an. Sa nou gen la medam? Talè w menm vin pale w kanpe la. E pa mwen mache sa nou genyen? Bon m di w yon bagay ant mwen menm ansanm avèk limena sa kiyès ki fanm ou an la? Poukisa medam sa yo ap goumen la? Pale! Poukisa nap goumen la? M ka fann djòl ou yon souflèt la pa poukisa nap pale la reponn sam di an. Mwen gen madanm mwen marye wi. Chak fwa ou fin gade yon videyo m ou like, ou kòmante, ou pataje l, sa fè kè m bat fò.